sa k regle menm? An palan de sa menm, ban m ap tou prezante w mennaj mwen menm. Ou di m la? Wi, ki se mennaj mwen. Oh, lage men m non. Poukisa l rale men m fò konsa? Yo, yo, sa k genyen menm kouzen? Sa k regle menm? Ti gade sanble a yon manman, yon pitit makak ki fèt nan baton. Yo, sa k pase menm? Ah, mwen ki menm, misye se yon moun ki gen. Sa k genyen? Ban m di w men. Yo di w al pran yon fanm baz. Lanmou kòmanse pa la haine, yo pa voye w al pran dyab non baz. Yo, ban m di w yon bagay. Okipe cheri. Ou se yon nèg ki pa. Yo, ban m di w. Fè yon ti kenbe madanm mwen la, m ap vini m pral di w yon bagay. W ap kite l la ti chapo. Yo, fè pridan, fè pridan, tande papa. Fè pridan. Tann mwen la, m ap vini cheri. Enben ok, pa gen pwoblèm cheri. W ap kite l la ti chapo. Ti chapo w ap kite l la. W ap pike mwen. Ki bagay l ap vin fè m la? M poze w tande men. Pou n tchip, èske se w wè tchip la avè m? Ou pral pale w ate la lale tanpri wè. Talè w fè m sote. Ou fè m yon move bagay la m pa renmen l menm. Wè sa w fè a la? Franchman, kite m. Pa manyen m. Wè franchman m ka tchimen sou ou la.